E ti bagay la p ap menm ka plen vant an m ladan. Age la, mesye. Nou poze? Nou poze. Li fò byen konsa pi bon, wi. Yo, jan ki lontan m pa wè w, man. M la. Sa k ap fèt? M poze. Mesye, kòm bèl pa bon, kòman m fè si pa bon, mesye? Yo, man. Ah, m t ale tcheke w lakay ou, man. M pa wè kote w la menm, non, man. Sa k ap pase? Ou konnen, tout bagay yo anfòm pou mwen, m chita yon kote, m ap distrè m. Yo, genlè yo di bagay sa bon anpil wi, man. Sa k pase menm? Papa, m pa gen de bouch. Lè w di m pa gen de bouch, kounye a m ap manje, lè m fin manje, m a pale avè w. Ah, monchè, sa vle di ou gentan pa patnè m ankò? Wi, m patnè w, kounye a m ap manje, m pa patnè w. Lè manje m fini, m patnè w. Ah, monchè, ou egzajere, man. Sa vle di jodi a ou gentan. Ah. Ou anvi manje tou? Ay, monchè, vant mwen plen. Bon, m esplike w, man, depi lòt jou, man, e. Tande non, frè, kòman w ye menm? E madanm ou? Sa vle di, kounye a w fin manje, se kounye a w ka mande pou madanm? Ah, monchè, bon, konnen moun pa gen de bouch, monchè. Depi moun ap manje, ou konnen li pa ka pale. Kounye a m ka pale avè w, monchè. E m te ba tou, ou konnen granmoun nan vant pa jou. Ou te ba? Sa vle di, mesye, depi lòt jou m pa janm pran anyen non, mesye. E wè m ap pase la, mesye, m wè n ap byen pase la, mesye, m vin chache yon bagay la pou nou, mesye. Enben, ou pa janm manje. Kèk prezidan, nou pa ka fè anyen pou moun non. Ah, se. Ah. No, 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 no.